E pou sa m renmen w wi menm. Love you too baby. Ou gen afeksyon. Afeksyon pou yon bagay ki vann nan mache epi m wè w menm ou ban m afeksyon plis ke nesesè. Yeah cheri, ou merite sa. Mwen konnen tou e ou k sous denspirasyon m e ou ki limyè nan tenèb ki nan lavi m. M swete sa. Ou konn sa, m pa bezwen nan ap fè djòl, m pa bezwen ap pale, ou pa bezwen kite se mwen k pou ap redi w, repete pou w ap tande l nan bouch lòt moun, ou konn sa. Si m pa t renmen w m t ap chwazi ret isit. Se akoz de ou k fè m la. Ou konprann? Kèt! Nan street la la m pa wè pèsòn non. M pa wè Tatou, m pa wè Keloke. Oh! Tou entwouvab! Ah ah! Oh! Ou wè kiyès non? E pa, oh, oh, pa fè sa, e pa ti nonm nan pwen fanm non. Kenbe la papa. Yo men what's up bro, sa k ap fèt men? Oh oh! Yo men kòman men, what's up bro? Oh! Gade gwosè l! Ou konnen men. E pa l dyaspora? Gade l tounen yon dyaspora. Gade, gade, gade! Oh oh! He he! Ou pa souse dwèt ankò. Oh! Konnen bagay ki bagay tete dwèt misye ap pale la menn, so konnen k fin jèn gason bagay sa se bagay lontan menn lè te timoun menn what up menn, yo menn mwen still rete jèn nou pap granmoun pi entwouvab menn oh! Zantray, dim non menn, sak regle menn, m vin nan zòn nan menn, m pa wè Keloke menn, m pa wè Tatou menn, yo m gen pou m tcheke anlè a Fredly menn, m pa wè youn nèg sa yo papa menn, yo menn, yo m vrèman kontan wi papa menn. Timoun, wap wè yo anwo pi wo. Menm lè w konnen m s on badman men kanmenm ou konnen si m chwazi oryante tèt mwen pou m pran yon lòt chwa nan vi m, se ou k rezon an. Dayè si m chwazi ret isit, m pa moun isit. Menm lè m vini m konkeri zòn nan, tout moun e pou mwen yo ye. Men w konnen se ou k te premye rezon ki fè m te chwazi rete isit. Ou konprann? Men kay la la m ap fè l pou ou la. Dayè, ou wè tout fanmi w ap plenyen, kay la twò gwo, poukisa n ap fè gwo kay sa? Men konnen cheri, fòk nou gen 3, 4, 5, 6 timoun k ap kouri nan kay la. Ou pa konnen m vle anpil timoun nan non bebe. Tout sa? Oh, li twòp. Anplis tou baby, ban m di w, kay lan ou kite l fè twòp tan atè a, ou wè fèy yo kòmanse ap kouche, yo pouri. Ou fè yo fè twòp tan. Non, enben cheri, fò w konprann. Ou konnen mwen m te vin monte Sendomeng, m gen tranzaksyon biznis mwen, m gen bagay m te vin al achte. Kidonk, gen kèk bagay m pa t prè, men ou menm ki la ou te sipoze fè yon peye yon moun, ba yon moun yon ti mwayen epi li menm pou l retire raje sa yo cheri. Fò w ede m tou cheri, ou konnen e pou sa m renmen w. Wi cheri, m ap ede w. Ou genlè kòmanse ap chanje. Di m si w ap chanje wi. Non, m p ap chanje non, m p ap chanje. Ou mèt kwè m. M p ap chanje non. La sèl fason, ban m di w, ou pa t sipoze kite fèy yo kouche atè a konsa. Kay lan fè twòp tan atè a bebe. M admèt tò mwen, m admèt tò mwen. M pa yon nèg k ap vin pran pòz opilan k pa admèt tò devan fanm li. Ok? M admèt tò m, men ou menm ki la a, mwen di w ou te sipoze pran sa yo an men. Wi baby ok, m ap jere sa, men sèlman m ta, fò w ta ban m yon lè, pa yon lè non, yon dèle konsa ke w ka kontinye avèk kay la. Oh oh. Ou kwè e lòt mwa m ap met men nan kay la, an fè m di w sa. Oh mèsi baby. Shit man. OG man. OG gèlè panse l pi fire pase tout moun man. Shit. Misye fin fizye sè m nan man. Apre sa l kanpe dan. Li gèlè panse l pa ka mouri man. Kèt mesye. M ap rive sou misye kantmenm wi. M pap ba w manti fò m fizye misye kantmenm. Se sa m di w la. Yo yo oh! Yo frè ak gen la menn. Yo frè pa kite lanmò sa w la menn ou ale menn sak pase menn G. Ou konn kijan bagay yo ye menn, sè m nan li te tout mwen menm wi menn. Pou la moman menn m lage m lage san moun nan menn. Fon ti chita menn. Map baw manti papa menn. Yo wè se a menn. E sa w li ye menn map baw manti sa fè mal anpil wi papa menn. Alò m pwoblèm wi menn. Nèg ki fizye l la m konnen l wi papa. Vrè menn. Wi menn. Men sa w panse fè ye menn. Ah sa m konte fè big o, m pap baw manti se misye m ta fizye ye menn. Men kijan w konte fizye misye? Ah misye gon lame nèg dèyè l menn. Sa vle di misye clean li fè li menm, ou konprann sa m di w la, vle di misye mechan anpil men men menm m pap ba w manti, men m pou m jwe pou misye 2 zero li ye. Yo, banm ba w konsèy men, banm ba w plan, m konn misye yon ti jan byen menn, yo, konn sa w ap fè freo. Yo, misye. Sa m di w la wi men. Shit, yo Keloke, èske w prè menn, èske w gen grenn pou afwonte misye? Gad misye menn, misye plen sòlda wi frè. Ego, prensip la e kanpe goumen li ye. Yo, ou prè pou sa menn? Ba yo e konsa li ye kanpe goumen men. Yo, m al ba w plan menn. Yo, wè konn sa w ap fè freo. W ap ap parèt nan street misye, w ap parèt kon evade, man, ou konprann? Yo ap pran pòz kòmsi w pa konn moun ditou, bagay sa w se yon enkoni, ou konprann? Epi misye still renmen nèg kòmsi k pa twò, kòmsi gen ide de li, kòmsi l ap pran w pou yon tèt pete. Epi byen rapid, man, w ap wè kòmsi gen sòlda misye k ap vin kesyone w. Lè sòlda yo vin kesyone w, ou konprann? Di nèg yo ke ou pa konn anyen nan game nan, bagay sa yon tèt pete w ye, bagay sa yo. Depi nèg yo wè w sanble yon nèg mòn, byen rapid yo pral kòmanse mete manch nan men w, bagay sa yo. Kounye a sa w gen pou fè menm, w ap moutre nèg yo kòmsi yon tèt pete w ye, nèg yo di w tire misye. Ou konprann, w ap fè travay nèg yo yon jan, bagay jiskaske w enfiltre nan gang nan, bagay sa yo menn. Epi w ap eseye kòmsi fè pi bon travay misye, eseye kòmsi pa trayi misye, tout sa misye di w jiskaske w rapwoche de misye. Epi. Zòn nan fini nèt wi, jèn yo fini. Sa w di m la? Oh oh, tout lage kò yo nan dil. Oh! Bagay la fini nèt, bouk la menm pa ret anyen, se nèg yo se annik kite bouk la ale Pòtoprens, sa w tande a e non yo k ap fè on bagay m tande hip. Hit, e pa hip non se hit. Ah e hit? Wi. Oh oh! M sezi! Bon, gen lòt ti nonm nan avan m wè y ap pase l sou telefòn, m sezi. E dam nan gon bagay nan men l, on gwo bagay telefòn m wè l ap bagay sou Facebook. Monchè epi tou papa men mond lan vin evolye men sof ke ou konnen kijan bagay yo nou menm tou fòn update mind nou men. M sezi lè w di m zòn nan vin eta sa paske m vin la menm m di w bon m pa konnen kòmsi se yon siklòn ki te pase m bay pye kokoye men m pa wè anyen men bon m vin nan zòn nan la m vrèman frika wi men. Waw man, epi m vin la pou m vrèman chilling mwen ansanm avèk nou man. Aprè sa k rete, sa k fèt man? Oh! Ou fè m plezi. Ou se fanm ke m t ap chèche depi byen lontan. Menm si m pli aje ke ou, m pa rete kwè se yon pwoblèm l ap ye pou ou paske m renmen w anpil. M pa ta janm renmen pèdi w nan lavi m. Avèk ou m santi m konfòtab. M santi mwen ere. M santi m pa manke anyen. Pa gen anyen ki ka anpeche m renmen w. Lanmou m pou ou la pou toutan. Li p ap janm fane. E m rete kwè ke ou va renmen m menm jan m renmen w lan. Nou va rive pi lwen nan lanmou sa a. E mwen kwè ke lavi, l'avenir alors, ap di w kòman m renmen w. Paske ou enpòtan pou mwen. M pa ta janm renmen pèdi w nan lavi m. Edner, ou konnen m se nèg ke m te reve genyen e m se fanm ke w te vle genyen nan vi w. M pa gade de aje w aje. Dabò nan lanmou pa gen kesyon daj. Se renmen m epi mwen renmen w. Malgre tou, m pa gade de kòb, de pa gen lajan, m prè pou m soufri kèlkeswa jan sa ye. Grangou, pa ka manje, kalamite, tout sa m prè pou m avè w. M pa kontwole de bo gason, de pa sesi, de pa sela, non. Se kè m ki deside w, se mwen menm ki vle w. Mwen renmen w, pa gen okenn nèg ki ka retire m nan men w. Ou se nèg ke m te reve genyen. Se ou m vle. Pa gen anyen ki ka retire relasyon m ansanm avè w. M vle w. Cheve m di w, yo fè twòp tan pen. M pa renmen lè w kwafe konsa non. Yo fè twòp tan. Anplis tou sa yo cheri, fò w ta retire yo. M pa feel sa yo. Enben cheri. E ban m di w, imajine w byen yè swa, m ap chache yon ti kote pou m ap chache yon ti cheve pou m jwe avè m, m pa ka jwenn. E vre? Wi. Bon tout cheve yo la cheri e pou ou yo ye epi w ap chache youn pou w jwe. Cheri, vin nan semèn nan m ap detrese pou m kwafe w yon lòt fason. Enben cheri ou konnen e nan gou w mwen ye, kèlkeswa jan w vle m ye a e konsa pou m ye. Dakò cheri. Crispy Happy. Lè w vle antre isi, m ta renmen w pote yon ti telefòn pou mwen tou. Menm lè m pa al sou Facebook, m ta al sou yon femèl bouk, m ka wè yo. Monchè m pap tèlman rete non papa. M pap tèlman rete m pral deplase. E gon moun ki di m ou nan ti chire pit avèk madanm ou. Monchè nou pap gentan pale sou sa. Li fin ta, paske ou konnen ke m antre ansanm avèk madanm mwen avèk pitit mwen tou papa. M ap gentan vin chache w demen si Dye vle lakay ou a pou n pale. Ok man. Ok ok. M kontan wè w papa E ni mwen tou gade. Sa m pote pou ou a gentan bon. Ok. Wi. Gade. Avan yè la ti nonm sa ap pise nan kabann, souse dwèt, gade gwosè l, gade lajè l. Mesye wo, ou wè peyi etranje? Bon! Peyi etranje, li gen moun. Peyi pa m nan, li gen moun. Kot sa k fè l pa avanse a? Humm! Tèt ansanm, pa gen tèt ansanm vre. Oh, gade lajè l, gade gwosè l. Bondye, di yon mo pou Ayiti non. Humm, m ap vini. Ale kò. Lòt semèn nan la, gade. M pral vann ou pou m peye lekòl. J J apostwòf K Q T A A S. Il a, li pa la, nous avons, m pa gen savon. Vous avez, m pa sanzave. Salopri a, m pral vann mouton an pou li pou m peye lekòl, menm anyen l pa konnen. Wouy! Mesye o! Hum! Salopri sa yo pran moun pou makak. Makak ki rele makak la. Dimanch pase anwo m legliz la. Oh oh, ti kabicha fè sa l pran m. Pandan m nan ti kabicha. Oh oh, m tande yon vwa ki di frè Entwouvab leve m. Hap! M leve. Oh oh! Voye m voye je m sou wè salopri a sou chè a l fè konnen oh pa gen yon lòt frè tankou frè Entwouvab k ap bay 3000 dola. Vant mwen fè koutoup koutoup m fout tou met bouda m atè m chita. Hein, yo pran moun pou salopri. Kote m jwenn 3000 dola? Men sa la, yo ban m 17 pyas pou li, m poko vle bay li. Wouy! Pral rive lakay m wè sa madanm kite. Tann pa leve sa vin la aprè midi a mwen menm. Depi maten l pran m li mete m nan yon kay m ap tounen kote m te soti a. Gade kote pou yon moun pran m, men kote pou l vin mete m. Epoutan granmoun nan di m li gen lajan depi m maten la, vant mwen ap kòde la ti trip mwen ap vale gwo trip mwen. M ap pare tann li, m ap pare tann li la aprè midi a mwen menm. Swa ke l mennen m kote l te pran m nan oubyen jodi a e de fè. M ap pare, bon e sa m bliye m p ap di l aprè midi a la. Bon men kote m chita la m ap tann li mwen menm. M wè vye granmoun nan nan lari a, m te konnen t on afè serye l te ye. Kounye a mwen menm ki te kay manman m, gade, gade, si yon zanmi m parèt la, kote m pral vin prezante l la? Gade, lè m wè, lè w wè sa yo nan lari a, w a konnen kèk afè. Mwen menm m ap menm chita la, m ranje chita m. Aprè midi a la mwen menm pou m tann li vin la mwen menm. M ranje pou li, m ap tann li parèt la aprè midi a. Tande sa nan raje. E pa l pa janm antre la. Bon mwen menm sa m pare pou li si l te ka vini kounye a la li t ap jwenn rekonpans li paske salmanaza sa jodi a fò l fini mwen menm fò m fè yon fen avè l mwen menm swa l deside sa l ap deside a pou l deside l jodi a la pou m konnen mwen menm e li menm bon Bondye al voye l mwen non tanpri papa souple vye malandren an vye granmoun sal la santi kòd raje lè l vin la tout santi. Oh bonswa bonswa cheri. Oh sa genyen. Oh oh sa gen poukisa. Ou pa konnen non. Epa m pa wè lafimen. Ou pa wè lafimen sa w te kite. Sa m te kite. Wi. Sa m di w la menn, yo lè w fin konvenk misye sou fason w ap jere bagay yo epi misye ap fè w konfyans menn, epi byen rapid menn, w ap enkli m nan gang nan menn, epi menm sa m ap fè m ap parèt sou ou, m ap ba w anpil respè bagay sa yo, epi w pral di misye, yo misye yon bon grenn li ye, tout lè kòmsi m te andeyò bagay sa yo menn, e misye ki te konn ap jere m bagay sa yo, ou konprann? Epi menm kote a menn, n ap aranje n epi n kill misye. Ah, pa gen pwoblèm non. Oh frè, e frèm ou ye, ou pap janm pa frèm non apa. Monchè, Sak fè wè ti egare avè ki te fè kaka sou ou, ou pat wè avè men m te diw map jere tout bagay, tout bagay jere men. Yo, ou wè depi m fin kill misye, nap pran swit la nèt pou nou. Epi wap tou nan dom wi. Pa chalè non, konnen m pral jere swit la la menn, gen lekòl pou m ale menn. Ah men m pap baw manti chak lèm lekòl la bay sa ap dominem konn manzè a te sanm li ye menn. Ah men ki pa chalè non frè. Wap jere bay. Pa cho non map met jan pale a frè. Ah men depi tout pa ok men map gen minisyon tout bagay nèt. Wi byen rapid. M konnen m konte sou ou frèm. Saj. Ou fè kèm kontan. Misye mò deja. Yeah ou fè kèm kontan tou wi. Ah pa chalè monchè. Ah men ok bigo. Saj. Oh misye banm yon bèl konsèy m ta swete misye shit wa byen pase. Se n pa sipoze fè kou rate non apa. Wi men. Se frèm li ye vre, se sèl misye ki ka banm bon konsèy papa. Wi, janm di la wi. Ou fè m kontan plis ankò. Pawòl ou yo fè m anvi viv. M santi m an jwa aprèmidi a. E m ap fè w konnen ke, ou wè aprèmidi a la a, nou bò kandelab la, espere ke yon lòt jou ankò, yon lòt mwa oubyen yon lòt ane k ap vini, se pa bò kandelab la n ap ye. Se swa nou espere nan yon avyon nou n ap vizite lemonn antye. M ta renmen fè w viv tout sa ki bon nan lavi. Paske ou se yon bèl fanm pou mwen. Ou fè kè m bat fò ak pawòl ou yo. Pawòl ou yo fò, yo fè m anvi viv. M pa t janm kwè sa nan ou. Se sa k fè mwen ba w anpil enpòtans, m ap ba w plis enpòtans ankò. Kwè ke m renmen w ankò plis e m p ap janm sispann renmen w. Ou konnen m renmen mache. Ou ta fè, ann fè yon ti mache, ann fè yon ti pwomne, paske m renmen la, sitou lè nou t ap, lè w te vin la, w t ap jwe boul la. Ou konnen m santi m kontan. Sa yo, sa w wè. La, li vrèman bèl, se yon lye detant, sa w wè. Si n a mache, nou ta bon. E pou nou pi Hey! Ou pa konn sa k fè m fè sa? Isi a m pa gen òfelina. M pa gen ede pèp. Avan yè, pou nou de nan kay la, m ba w kwit 4 vè diri. Anba redi w ban m graten an. Ou nan separe voye bay vwazin, adwat, agoch. Bagay sa yo m pa gen ladann, m pa ladann. Hein, wè ti fanm mwen te genyen premye fwa, li te konn byen sèvi avè m. 3 bòl. Ou menm menm ou vini, 2 bòl. Sa k pi rèd manman w vini, ou separe l tankou e, isi a e pou manman w lan l ye. M pa gen veso lakay mwen pou manman w. Non bagay tou, w ap fè isi a. Lè w ap kwit manje a, ou retire manje m pou vwazin nan pa konn si m te kwit manje, fè yon ti dlo sèl, vide l sou graten an, ou sinon syèz li grate l. Chh! L ap fè chh! Li pa nan krap krap krap. M pa nan radòt sa mwen menm. Hey! M te chita ban m kanpe. An! Poukisa w pran m la a? Si m fè yon ti manje, vwazinay mwen la, m pa ka voye yon ti manje ba vwazinay mwen? Sa vle di, poukisa w te. Epi tou, jan w t ap pale m te konnen e te yon afè wi. Sa vle di, ou pa t wè kote w te pran m? Lè m te ka manman m ou pa t wè? Sa vle di si manman m parèt nan vye a jou pa w la la, m pa ka ba l ti kal manje? Gade monchè, gade byen nan tèt ou kiyès ou te pran pou wè. Lè m te ranmase w la, ou te konnen e te yon afè? Paske m te wè w se yon granmoun. M konn granmoun yo gen kòb. M panse w te gen kòb. Gade granmoun, rele sou kò w tande pitit. Ou pa wè fanm ou te ranmase a? Gade! Pran, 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 pran pòz kò w. Pa vin fuck avè m aprè pou di m ke w pa t konnen. Pa vin beef avè m aprè pou m tande bougonnen. Lari a se pou nou pou sitou si w pa t konnen. Pa vin fuck avè m, yeah, si w pa t konnen. Paske w te beef avè m, paske w te beef avè m, paske w te beef avè m, met baz mwen an nan lari pou ou, paske w te beef avè m, paske w te beef avè m, paske w te beef avè m, tout fanmi w nèt ap mande pou ou, paske w te beef avè m, paske w te beef avè m, paske w te beef avè m, fè madanm ou an kriye pou ou, paske w te beef avè m, paske w te beef avè m, paske w te beef avè m, fè tout moun nèt ap mande pou ou. Lè m rale m pete m pete. Nan cho m nan cho nèt lè m nève m rale m brake. Se pete m pete. Jeneral la gen apèl jeneral la. Sa w gen w ouvè bèk ou fò konsa ou pa ka pot telefòn nan vini? Oh, e moun yo wi k ap vin kote m nan. Alo? Wi. Kisa? Ki bò n fè aksidan sa? 4 chemen? Hein? Kèèt. A men yo kot machandiz yo, kot machandiz yo nan machin nan? Men lapolis poko pran posesyon machin nan? Ok, m konn sa m ap fè. Ok. M pral fè yon apèl. M pral fè yon apèl. Enben ok. Oh, chèf la m ka ale kounya? Ale kounya? Wi. Wè nou menm. Epi tou fon ti chita, m bezwen pale avè w wi. Chita chèf la. Fon ti chita. Chèf la. Fò m di nou yon bagay nou menm. Kilè n ap gen konprann? Kilè n ap gen prensip? Kisa bòs la? M mande w kilè w ap gen prensip? Kòman prensip la menm bòs la? Poko, ban m poze w yon kesyon. M ap tande w wi bòs la. Kisa m kisa m ye menm? Ah bòs mwen w ye. Bòs ou m ye? Bòs mwen w ye. Oh oh. Ou gen kè w di e bòs ou m ye? Wi bòs mwen w ye. Sa vle di m se bòs ou, yon telefòn ap sonnen ou pa ka pote l ban m, ou oblije jis jis lòt bò w ap rele w ap di jeneral, ou bezwen fè tout moun konnen jeneral la la? Ah monchè bòs la, men w konn jan sitiyasyon peyi a li vin e vire may la la, jis mwen pa t vle vin ni pre w. Konprann? Ou pa t vle vin pre m? Kòman ou pa t vle vin pre m nan? Ah, sitiyasyon peyi a la menn. Ou konprann mwen bòs la? Ey, tande, tande. Kite m pale, fèmen bouch ou kounya. Fèmen ti bouch ou kounya kite m pale. Ou tande sa m di w lan byen? Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè pwochèn fwa, sèvèl tèt ou, ou wè ou pa ka itilize l pou fè, pou konprann, pou kenbe prensip. Ou panse sèvèl tèt ou yon gwo boul wòch li ye? Enben men gravèl la. gravèl la la. Tout gwo boul wòch ou wè m pa ka leve mwen menm m ap fè l tounen sab fen epi menm se pa kiyè m ap leve l. Ou tande sa m di w la? Deplase! Deplase! Ey, ou menm kòl prale kanpe la. Oh! Sa k pase misye? Kot toutè sa soti? Ou konn misye? Kiyès sa? Avanse ou menm, avanse! Ey, avanse la! Leve mayo, ey, leve mayo! Ey, leve mayo! Vire! Kouche, ey, kouche!